Jan nou kapab wè a guys, jodi a nou pral pale de Emily Lafortune. Chak pou m di Lafortune, m toujou ap di Michelle. Jodi a nou pral fè yon ti pale de bèl madam sa k ap fè yon bèl travay sou rezo sosyo, kote ke l te pibliye yon videyo, li t ap montre avèk medam yo oubyen fanatik li yo kòman nou kapab mande mesye nou oubyen mari nou lajan. So, m pral konpati videyo sa avèk nou pou nou wè kòman li menm lè l bezwen kòb nan men mari l, kòman l mande mari l lajan. Epi apre sa, m ap ba nou ide pa m. Epi apre sa, n ap fè yon ti pale sou Jenny Queen ki apèn rive nan USA. Se prèske m wè se li menm k ap mennen sou rezo sosyo paske gen anpil moun ki t ap tann. Li te dwe gentan rive USA deja oubyen USA. So li potko rive. Se de videyo sa yo nou pral konpati avèk nou jodi an. Epi nou konnen tou fòk mwen ba nou avi pa m nan de videyo sa yo. Men avan tou m ap salye nou, kòman nou ye, m espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl mwen an ki se Christy Farah. Si w nouvo bò isit la, non pa m se Christy. E si w renmen jan de travay sa yo, m envite w abòne w pou plis videyo, konpati l avèk yon moun ou panse ki ka renmen l. Epi, like videyo a si w like li, kite kòmantè pa w anba e nou menm n ap reponn tout kòmantè. E sou chanèl sa tou, nou pale de konsèy, nou pale de savwa viv. O se yon chanèl pwason kraze nan bouyon paske nou pa gen yon sèl tip de chanèl, nou pale de tou e de ryen. M pral montre nou videyo kote Emeline t ap esplike lè w bezwen kòb nan men mari w, kòman w kapab mande mari w lajan. Ou pa bezwen jis mande mari a kòb konsa, men gen de jès ou ka poze, ou di mwens gen de aksyon ou kapab poze jis pou mesye a gentan wè se kòb ou bezwen. So, m pral konpati videyo avèk nou, epi apre sa, m ap ba nou avi pa mwen nan videyo a. An nou gade ansanm. Comment demander de l'argent à un homme sans lui demander d'ordre? Ladies, il ne faut jamais, mais jamais demander de l'argent verbalement comme ça à un homme. Genre, chérie, est-ce que tu peux me donner de l'argent pour faire ci, pour faire... Mais non, vous faites jamais ça. Il y a une manière de faire. Il y a une manière de faire. Ça fait pas glamour, ça fait pas classe, ça fait genre ordinaire, terre à terre, mendiant. Et nous, c'est la classe et le glamour avant tout. Oh my God! Aujourd'hui, je vais partager avec vous mon petit secret. Premièrement, il faut absolument que tu fasses quelque chose que ton homme adore. Dans mon cas, il adore prendre son petit déjeuner tôt, ben, bien sûr, un déjeuner très bon qu'on lui a préparé. Mais belle, sexy femme, ben oui, c'est important, il faut que vous soyez belle. Mon Dieu! Regardez-moi ça. La présentation de ça, les couleurs de ça. On voit la passion ici. Il y a beaucoup de rouge. Ça, c'est vraiment la passion. Mon Dieu. Je vais lui apporter aujourd'hui. C'est important, il faut que vous soyez belle. Mon Présentez-moi ça. La présentation de ça, les couleurs de ça. On voit la passion ici, il y a beaucoup de rouge. Ça, c'est vraiment la passion, mon Dieu. Ide pa m de videyo a guys, e son trè bèl videyo. Videyo a li vrèman bèl, li byen tonbe. E manzè tou li byen esplike videyo a. Men, gon bagay pou nou konprann tou timoun. Gon bagay pou nou konprann. Se pa paske nou wè tou manzè ap byen pase, oudimwens nou wè bèl kay manzè, oudimwens nou wè bèl bagay manzè. Epi tou pou nou fè foli pou nou gen menm vi sa. Paske timoun, vi a se etap li ye. Nan etap ou ye a, ou sipoze pase l avan ou pran yon lòt etap. Ou pa ka sote yon etap pou yon lòt etap. Depi w wè w ap viv nan vi sa a, w ap sote etap pou yon lòt etap, yon lè w ap tounen nan etap ou pa t pran an. M pa konn si nou konprann sa m di a. Pou videyo a, li trè bèl. E manzè tou, manzè byen esplike videyo a. Men li vrèman lèd, li parèt raz. Gade, pou w ap mande yon gason lajan. Mwen, m pa wè nan ki sans, m pa wè kòman m ta mete m pou m ta mande yon gason kòb. Kòman m ta prale? Kòman m t ap kòmanse bagay sa menm? Li parèt raz, timoun. Èske e manti? Li parèt raz pou wè pou fanm pou w ap mande gason lajan. Ou konprann? E gason an tou, gason an te gentan konnen depi w sou kont li, li konnen tout sa w bezwen, tout sa w ta gen bezwen. Se li menm ki pou ba ou l. M pa wè nesesite, m pa wè bezwen m pral mande yon gason lajan. Pero, ou ka toujou poze des actions, ou di mwen, m pa konnen, ou fè yon bagay, ou fè yon jès oubyen algo. Ou konprann? Jis depi moun nan jèn jan oubyen depi moun nan gen bon konpreyansyon, moun nan ap gentan sou men l, l ap gentan wè ke ou menm, ou bezwen pou bous la ouvri kanmenm. Wè non, gason ki gen bon konpreyansyon, wi. Men, li trè bon, li trè bon timoun. Lè w wè ou fanm epi pou w ap viv endepandan, ou pa sou kont gason. Li bèl. On bèl vi, wi, timoun. Lè w pa sou kont gason, pou w pa tann toutan gason pa fè w kado 20 dola, ou pa ka manyen timoun. Bagay sa raz, epi pou w ap mande l ankò. Wouyy. Li vrèman pa bèl. Mwen menm pou videyo a, epi pou jan li esplike l la, ciento por ciento, mwen menm mwen renmen l anpil. M pa konn pou nou menm. Nou menm nou ka kite kòmantè pa nou. Bon, brèf, nou fini ansanm avèk koze pa Emeline la. Kounye a timoun, an nou fè yon tripotay nan bagay Jenny Queen nan. Bagay serye ke Jenny Queen potko janm ale Etazini an timoun. Mezanmi bagay sa m pa ka kwè l non. Mezanmi an m gate nan tripotay. M poko janm ka kwè bagay sa. Mwen menm m panse lè y ap di konsa Jenny Queen tonbe nan depresyon bagay oubyen Jenny Queen malad poukisa? Poutèt yo di swa Biden li oubyen viza l potko tonbe, l ap tann viza jis pou l te ka vwayaje. Swa viza oubyen Biden li potko tonbe bagay sa. Mwen m panse on bòz wi l te ye mezanmi. Hey! Mwen jiskaprezan m panse on bòz. Bagay serye m ap pale nou la timoun. Sa vle di la se koulye a la Jenny Queen ap antre Etazini an vre Jezi. Hey! Mwen m panse se on fèt ki t ap genyen wi mezanmi. Mwen bagay serye m panse se on fèt lè m tande pou tout moun e pa de moun non timoun k ap tann Jenny Queen sa pou l antre Etazini sa mezanmi. Se pa de ti grenn pèp k ap tann pou l rantre. Gen moun ki pa t ka tann, manzè te dwe gentan rantre deja. Bueno, lè a gen dwa potko rive pou l te antre. Mwen menm m byen kontan timoun. M byen kontan dèske l antre. Men, gen anpil moun k ap tann nouvo bagay nan men Jenny Queen. Manzè gen dwa rantre la epi l pa al regle anyen serye. Se e bòz li pral fè oudimwens, m pa konnen, fè bagay pou yo pale de li. Men li pa fè anyen ki pou make vi l oubyen pou l chanje yon etap avèk yon lòt etap. Fè bòz oudimwens fè zen, fè lòt bagay. M pa ta swete sa pou li. Mwen menm m byen kontan dèske kounye a li antre Etazini. M pa konnen si l ap rete tou. Ou pa konn si l ap stab. Li ka toujou antre nan peyi a epoutan se an pasan l ye, se pase l ap pase. Men, si li menm li antre pou l stab, m ta swete sa l te kòmanse fè yo, dayè li konn fè anpil bagay timoun. Jenny Queen poko janm fè yon pwojè pou wè final pwojè Jenny Queen non mezanmi. Oubyen si w wè l gen yonn li pa gen de. Si w wè l gen de tou, li pa gen twa. Antouka mwen menm m byen kontan dèske li rantre nan peyi a, peyi tout moun ap tann nan, peyi destinasyon tout Ayisyen yo, mezanmi, nou pa gen lòt destine non Bondye papa. Humm! Antouka, mwen menm m byen kontan pou li. M ta swete l repran bagay yo serye, se pa bagay fè buzz pou granmesi. Ou di mwens tou, m konn tande y ap di lè yo fè buzz la se lè sa yo rantre plis kòb. Petèt! Ou konprann? Petèt, m ta swete l fè yon bagay serye, antre l antre lòt bò a, fò l byen panse epi mete tèt li an plas. Pou l panse epi pou l gen yon lòt vi pi devan. Mwen menm se sa m swete pou li. Malgre m pa fanatik li non, men dèfwa m toujou gade feyton li menm ke li fè oubyen ke li ekri, m toujou gade manzè. Antouka guys, pou nou konnen m pa fè video long, se la m ap kanpe ak video a. Like li si w like li, kite kòmantè pa w epi abòne ak chanèl la.